Bonswa entènèt e bonswa tout fanatik mwen yo e nou konnen ke e Lucas toujou la pou kapab enfòme nou de sa kap pase sou entènèt la e sou tout rezo yo e sou tout peyi Dayiti e aletranje. E nou konnen ke nan moman sa ke e Lucas vini a pou l prezante nou ke yon jèn gason ki se Casimir ki sove anviwon 3 moun ki se yon timoun 3 zan e apre 2 moun ankò ki te yo tap fè vwayaj pou yo ale Lagonav yo te arive anfoudouye nan bato sa e bato sa te arive e koule. E sa k koz jounen jodi a nou vini pou nou kapab enfòme w de sa k ap pase a e nou menm rete la k ap swiv e sa ke Lucas pral enfòme nou nan moman sa de Casimir ki arive sove yon lavi yon timoun 3 zan epi lòt 2 moun ankò sou lanmè a. Rete branche e Lucas ap la pou kap enfòme. Bon, nou tounen yon dezyèm fwa pou nou kapab plis enfòme w de jèn sitwayen sa a ki se Casimir ki a laj de 20 tan e se yon jèn gason e nou konnen ke yon jèn gason ki a laj de 20 tan e k ap fè anpil esperyans depi l tou piti nan lanmè e sa k koz li arive konn lanmè a byen e anplis li konn naje, li konn dlo e sa k koz li arive sove yon lavi yon timoun 3 zan epi lòt 2 moun ankò. E sa k nou vin la pou nou kapab enfòme w de Casimir ki se yon jèn gason e kote bato sa e kapab ale e Lagonav, ou konnen Lagonav se lanmè pou janbe pou kapab antre Lagonav e kote fanmi ti pitit sa t ap tann ti pitit sa pou l kapab rive avèk Casimir e kote yo te derape sou lanmè a avèk bato sa e bato sa e te vrèman derape avèk yon vitès. Apre kèlke moman e bato sa arive e foudriye antre nan lanmè koule. E sa k koz lè Casimir arive wè sa e timoun nan te chita nan fouk li e li arive wè ke bato a koule e anpil moun kòmanse desann nan lanmè a e konsa tou gen yon jèn dam ki te anfas li ki di konsa ke li p ap mouri konsa e fòk li kapab mouri avèk ti pitit la. Ou konnen ke lè entansyon lanmè a vrèman gentan pran konesans ou e lanmò a gentan anfas ou ka di tout pawòl. E sa k koz jèn dam lan di konsa ke l ap mouri avèk ti pitit la. E sa k fè ke li tou plonje l ale avèk ti pitit la. Men lè Casimir wè sa, li plonje touswit nan lanmè a pou l kapab ale sove lavi ti pitit la. Bon chans pou li, li arive pran ti pitit la e li sove lavi l e l ap naje nan lanmè sa. E konsa tou, li arive gade, li wè kòman moun yo ap desann nan lanmè a, li fè tout mwayen posib pou wè ke si l te ka sove lòt 2 moun ankò. Bon chans, li arive sove 2 moun ankò apre ti pitit la. Bon, sa n ap panse de sa ke jèn ti sitwayen sa ki a laj de 20 lane, ki arive fè gwo mirak sa, gwo ewo sa nan peyi Dayiti a, sa nou panse menm paske nou te dwe onore l, nou te ba l valè l paske lè n ap gade yon jan de zak sa yo ki arive fèt, se pou nou ba l tout sa ke li bezwen paske li sove lavi 3 moun nan peyi Dayiti sou lanmè. Paske sa pa yon bagay ki trè fasil pou n ap gade yon jèn sitwayen ki a laj de 20 lane ki sove lavi yon timoun 3 zan epi lòt 2 moun e kote yo t ap vwayaje pou yo antre Lagonav e paran timoun sa te gentan a dlo nan zye, te gentan avèk anpil boulvès men yo sove lavi a, Bondye fè yo reyisi. Ou menm k ap gade videyo sa, nou pral fè w swiv Casimir ki t ap pale nan Akayè Enfo e sou radyo Akayè Enfo, nou pral fè w tande l e espesyalman pou konn tout detay de Casimir kòman l te arive sove e 3 moun sa yo e rès moun ki plonje antre nan lanmè sa. E rete swiv e Lucas Prod k ap toujou la pou l enfòme w. Nou jwenn yon moun! Nou jwenn yon moun! Nou jwenn yon moun la! Li an vi! Li an vi! Nou jwenn yon moun! Li an vi, mesye! Li an vi! Nou jwenn yon fi! Nou jwenn yon fi ki an vi! Wi. Wi. Pran san w, pran san w, pran san w. Yes. Pran san w, pran san w. Alo, gade. Nou jwenn yon moun la. Nou jwenn yon moun. Gade. Gon lòt siy, yon bagay lòt bò a, wi. Gon lòt bagay lòt bò a. E nou jwenn yon moun. Kenbe sak la, ede m wi. Mete l devan kote li a, kote kaptenn nan ap mennen. Ey, mete l kouche isi a. Vin mete l devan. N ap fimen, mesye. N ap fimen. Non. Devan, devan, devan. E la k ap bon pou li. Li pa frape. Non, mesye, fò n pran sa. Fò n pran sa. Fò n pran sa. Bagay pou n ka pran. Pran bre a. Bon siy la. Kote m ye la, mwen sou lanmè Makèl aktyèlman. Nou jwenn yon moun, nou jwenn yon moun. Nou jwenn yon moun, n ap siyonnen toujou. Ale, m ap ka yo aprè. Ok, ki la? Nou apèn jwenn yon moun la, se yon fanm, li an vi. Gon siy devan la ankò. Mwen pa konnen sa nou apèn jwenn yon fanm, yon moun. Nou toujou jwenn yon fanm. Ok, ok. Madanm mwen. Madanm ou? Non, non, se sa, madanm Saram. Èske, Pran, pran, pran sa. E Andy, ou pa gen kote w Andy? Èsilin te mouri, mò sa te bò kote m nan. Èsilin nan? E Walnès? Li mouri konsa te mouri, Walnès, m pa wè l menm. Al gad sa, mesye. Ann al gade sa menm. Ok, ok. E kounye a, kòman w santi w? Pa frape l fò, non. E sou, m santi m sou sèlman. E Andy, ou pa gen kote w Andy? Andy, pi fò mouri, pi fò mouri. Gen 7 moun ki gentan atè. Gen 7 moun ki gentan atè. Ti bebe a pa mouri. Pa fè l pale, pa fè l pale. Swen pou n kapab prezante l. Bonswa, byenvini sou La Nouvelle. Bonswa, m ap di bonswa ak tout moun k ap tande m. Non pa m se Jacques Casimir. Mwen sòti Zabriko. Manman m se Simone Dorcély, papa m se Jeniel Casimir. Bon, gon ensidan ki pase yè, ke m ka itilize sa, se neglijans. Depi w neglijan, sa kapab pote danje kanmenm. Ok, ban m eseye fè yon bagay, pou nou kapab tande zanmi an plis, paske lè l konsa, m si ke n ap tande plis, ok, ok, w ap pale. Wi. Kounye a pandan ke mwen sòti dèyè yon timoun Pòtoprens. Kounye a, mwen pa gentan jwenn okazyon pou m ale rele yon flyboat pou k vini dèyè nou. Kounye a m tou ale nan flyboat lan. Men pa t gen sovtaj, yo pa ofri nou sovtaj e m te bezwen ale pou m te mennen bebe a ale. Lè m rive nan wout, bon, m pa wè pa ki mwayen, yon kòd ki sòti devan tèt flyboat lan. Bon, eskize wi, moun yo, nou konnen yon ti jan difisil pou l pale fò, moun yo ta swete tande w pi fò, m pa konn si w ka fè yon vye ti jefò pou w ta pale pi fò, li posib? Paske nou konnen li pase anpil tan, anpil tan. E paske m kwè se a 10 è maten an yo rekipere w, pa vre? Wi, depi a 5 è m fè nwit lan sou dlo, e a 10 è yo jwenn mwen nan maten. Bon. Ok, ou mèt kòmanse, ou mèt kòmanse kounye a trase fè a pou nou. Wi, kounye a, bon, tout sa ke ou fè neglijans kapab pote danje. Men, sof ke m a bebe a nan men m, bon, nou derape, lè nou rive, m pa wè pa ki mwayen kòd sa te pase nan tèt flyboat, pase soti sou tèt flyboat lan pou l ale tonbe nan motè an. Kounye a, amwens ke moun ki te sou motè an, kounye a li di pou kapitèn lan, pou kapitèn lan kite lòt 2 motè yo ap mache, kounye a li di non, fòk li etèn, etèn li, kounye a bon, lè l etèn li, flyboat lan, bon, se sa m wè ke m pale. Te gon boutèy nan bouda l, Li te nan tou tonbe nan dlo. Patnè ki sou moto a, li rele l vin gade, li pa okipe l menm. Apre sa, m pa wè si l moute, si l desann. Kounye a, bon, lè m wè moun ap, lè flyboat lan koule, tout moun nan dlo, bebe a ki te nan men m. Kounye a, men sa ke m fè, gon gwo dam ki pase l pran l nan men m. Kounye a, pandan ke l pran l nan men m, kounye a, mwen menm li di konsa li p ap mouri pou kò l. Kounye a, mwen oblije koule dèyè li, m pran bebe a. Pandansetan ke m pran l lan, kounye a ke m pase moute ansanm avè l, m gen rezistans fasil, m kenbe l anlè nan yon ponyèt. Kounye a m jwenn yon patnè ki gen yon doum, pandan ke li gen yon ti doum ki te gen gaz flaybòt lan ladan l. Kounye a ke mwen di l kenbe l pou mwen, gon lòt demwazèl k ap rele lòt mesye yo, e kapitèn lan, li pa okipe l menm, l ale pou kò l. Li pa fè okenn entèvansyon pou l ta sove yon grenn moun. Se moun ki te sou motè a ki ap fè entèvansyon. Kounye a, brèf. Bon, alò ke pandan se tan sa, kounye a m vin jwenn yon demwazèl ki ap naje sou yon galon. Li di moun yo, Mezanmi, nou mèt mete m nan mitan nou senpman, m ap santi m gon kouraj, m ava rive jiskaske yo vin dèyè m nan mitan dlo a. Kounye a, lè m wè l ap di sa, konsyans mwen repwoche m. Kounye a, m bay patnè an kenbe bebe a mwen. Kounye a, m rele l, l ap mache kontre ansanm avè m. Kounye a, m pran l, li te gen yon woud sou li. Mwen oblije fè l retire woud lan. Kounye a, mwen mare woud lan nan de doum yo. Bebe a nan men patnè a, sou do patnè a. Kounye a, patnè a retire senti, m pran sentiwon an ki nan senti l lan. M pran sentiwon an ki nan senti l lan, m pase nan senti pa m. Kounye a, m mare toulède nan do m. M te pase menm, m te pran yon sak sandal. Devenn pou mwen, li debouche. Kounye a, m tou bay vag. M santi fòs mwen, m ka, wi, m santi fòs mwen, m ka naje. Kounye a, bon, m naje ale. Men sa pase depi a 5 è, 5 è, 5 è 35. Nan aprèmidi. Nan aprèmidi. A 5 è 35 sa pase. Kounye a, pandan ke sa pase, bon, kounye a n ap pwolonje ale, pwolonje, pwolonje, pwolonje ale. Kounye a, m pran 2 moun yo, m al ansanm avè yo, jiskaske, bon, m di yo, yo mèt, yo pa bezwen pè, bon, si toutfwa ke nou gon bagay nou kenbe, mwen menm m gentan santi fòs mwen, m ka naje ansanm avèk nou, kote nou bout, n ap bout. Men m konnen kanmenm, kanmenm m ap sove mwen menm. E m ap sove lòt moun yo tou. Bebe a pa gen okenn pwoblèm, chak lè, chak lè yon briz tou vini, vin pran nou, devenn pou nou, kouran ap malmennen m, m a yon kòd ki nan senti mwen. Kounye a m ap rale moun yo pou m wè sa m ta fè nan nwit lan. Sa pase a 5 è 35. A 5 è 35, yo vin jwenn nou jis a 10 è nan maten yo vin jwenn nou. A 10 è nan maten, men sa pase nan mitan lamè a pandan ke nou prale Lagonav. Kounye a, y al jwenn nou jis pli ba Pyè Payen, lam nan, e kouran lamè a mennen m ale ak 3 moun yo nan senti m ap naje ansanm avè yo. Men Bondye gran, youn pa gen okenn pwoblèm, men moun yo gentan ale, bebe pa gen pwoblèm, moun yo pa gen pwoblèm, mwen se mwen ki la toujou. Bon, sof ke se manm mwen yo ki fèb paske m pa t gon bagay m te ka kenbe pou m te ka pran yon ti asiz sou li. Ponyèt mwen, pye m, tout ap fè m mal. E mwen menm ankò, gon lòt patnè ki te bò kote nou an, atout ke n ap fè entèvansyon, entèvansyon m ap fè pou yo, se lè ke dlo an frèt, m ap, yo pran kranp, mwen menm, kòd la, tout kòd la nan senti mwen. Bouch mwen pa ka rive dèyè pou m ta mòde yo, m oblije foure zong mwen anndan pye yo kote kranp lan ye a, m blese yo, m nan bagay. De menm bebe a, bebe a li menm, e li te pran yon kranp tou, men m pa blese bebe a non, kote l ye a, m manyen n a yon fòs, kounye a kranp lan ale, kounye a li pe. Kounye a m chache de mwayen pandan ke l sou do misye a, yon briz vin vante, kouran ap rale nou, bon e dlo a k ap mennen m ale, m fè anpil eksè pou m ta teri mouri men malerezman ke Bondye pa t ban m chans lan, se Pyè Payen, espas dizè yo jwenn nou nan dlo a pandan m pral antre Pyè Payen, kounye a yo tou pran m, yo vini la ansanm avè m. Gen yon, gen bò, m pa konn si l posib pou ta montre moun yo, ban m fè yon ti vire kamera kounye a. Pou ta montre moun yo kote ke, vwala, sa se kote, se kisa ou genyen la menm? Kisa ou genyen la menm? Sa se kòd m te pase nan senti m nan pou m te kapab naje avèk moun ki te sou do m yo, avèk bebe a. Vwala, li, sa se kote, sa se kote, raple m non an ankò. Jach. Jach, Wi. Jach. Casimir la. Jach Casimir. Wi. Ok. Jach Casimir, se la, kote nou wè la, se. Gon lòt kote ankò. Alò, anfèt, gon lòt kote la. Sa se de kote. Sa se kote li mete kòd la. Sa se kote li mare kòd la nan senti l pou l te kapab sove lòt moun yo. Men kòm 3 moun sa yo, kouman w pote yo? Paske li pa fasil, li pa fasil. Bon, men kòman ke m pote yo. Mwen menm yo te gen. Kounye a, pandan ke lè bagay lan koule an, kounye a yo fè entèvansyon, yo chak lan pran yon doum. Yo pran doum nan, men matmwazèl la li menm li pa t gen ase de fòs pou l te ka naje ale, pou l ta rive atè. Kè m fè m mal, m wè l ap rele lòt moun yo pou yo ta ede li. Li di li mèt mete l nan mitan yon senpman, l ap gen yon kouraj. Men mwen menm, konsyans mwen ki te repwoche, m pa t vle kite l pou kò l, m te oblije al pran l. Men Bondye ba nou chans lan, m reyisi viktwa kanmenm. Kòman w viv nwit sa a? Nou te gen, kisa nou te gen abò a pou nou te manje, pou nou te bwè? E ou gen yon timoun nan men w anplis. Bon, alò ke, bon, depi nan maten ke mwen pa t gentan gen chans pou m t achte manje paske mwen te vle rive lakay mwen. Mwen te grangou, non plis mwen te swaf dlo paske m panse flaybòt la ap rive yon moman m ka achte tout swaf. Kounye a ke, pandan ke chans pou mwen, kounye a m jwenn yon sak ki gen 4 mango ladan l, m pran youn, m bay lòt 3 moun yo ki te abò a, yo chak la youn. Paske gen yon patnè ki t ap naje pou kont li, men kote l pa kapab, m oblije m ba l asiz, m pouse li, poutèt pou n te ka rive ansanm. Kounye a, men lè n ap manje mango a, ou konnen lam lanmè, l fè gwo lam, kounye a li vin gen yon vye gou, e lestonmak nou pa ka resevwa l. Men sa ke n te fè l, nou te oblije manje po mango yo. Jis nou manje po mango yo, nou chak la bwè yon gòje dlo lamè pou n te kapab sove tèt nou. Men bebe a ki te anlè a, patnè m te bay pote l sou dwoum nan, mwen oblije fè misye mòde l pou dlo lamè pa antre ladan l, epitou pou l ap mete manje a bouch pa l nan bouch bebe. Anfèt, gen plizyè moun k ap mande pou nou ta bay nimewo telefòn ou, pou nou ta bay non konplè. E aparaman yo genyen de jès ke yo ta vle fè avèk ou. Men kisa w te genyen nan men w pandan vwayaj sa a? M te gen 5 valiz nan men m, apre sa m te gen 2400 dola ladan l, nan pòch mwen. Pandan ke mwen koule, mwen pa ka di w ki kote ke l pèdi, si se lè m koule al sove bebe an l pèdi, paske li moute nan pòch mwen, pòch mwen pa t pòch a zip li te ye. 2400 dola m genyen ki pèdi. 2400 dola. Avèk telefòn mwen, lè dam nan di li pap mouri pou kò l, l ap oblije mouri a bebe a. Lè m koule dèyè l, m di, malgre m pa ka jwenn fongè lanmè a, men kote m ka rive, toutan m ka naje, m ap pran l kanmenm. E m naje vre, m reziye m naje pi vit pase l, men m pran l nan men l, m moute ansanm avè l, m tou leve l anlè. Leve m tou leve l anlè a, paske souf li, souf li vwaman kout. M pa t vle ke pou l te gen pwoblèm nan men m, pou m te nan plis cho, paske mwen menm m pa t gen anyen nan men m nan kannal la pou m ta di w pou m ta kenbe. M pa t gen anyen nan men m ditou. Kounye a m oblije al mete l sou devan patnè a sou doum nan, epitou m mare yon kòd nan senti m, m ap rale yo ale. Kounye a m jis bout pye pa ansanm avè l. Ok, e ou se yon jèn, e ki laj ou? 20 an. 20 an? Wi. Vwala, e Jach, li gen 20 an. E kisa w fè pou w viv, Jach? Bon, jis mwen travay nan konntenè ansanm avèk yon kouzen m ki rele Eno. Ok. Nan konntenè ki kote Lagonav oubyen Pòtoprens? Monri, baz trelè a fèt nou ale dedwane l Senmak, baz trelè a Monri nou fè livrezon a domisil. E, men ou pa lekòl pou kounya e tou sa? Non, moman sa m pa al lekòl. Paske ane pase m te gaspiye yon kòb, ane sa te kòmanse pa t bon, sitou kote m lekòl lan, e se Dèlma 31, kay Marc André Souffrant, enstitisyon miks Marc André Souffrant, toujou, elèv yo toujou viktim, kounye a mwen menm m jis tou pa ale ankò. Donk vwala, e sitiyasyon peyi a ki lakoz ke ou te fè yon kanpe sou koze lekòl la. Wi. A 20 lane, M panse ke ou chaje ak avni. E pou kounya m. M fè mekanik tou. Ou fè mekanik tou? Ya, m fè mekanik, mekanik moto. Mekanik moto. Ya. Donk, se. M se teknisyen tou, m ranje radyo, m ranje telefòn, ak plizyè lòt bagay. Se yon jèn ki chaje ak avni, ki boure ak talan yon lòt kote. E piske l gen plizyè metye ke li menm l ap viv, li konn kapab di pratike, pou l kapab viv sou yo, pami yo mekanik. Wi, tou dènyeman, bon, pou byen di w, se fiyèl mwen, mwen oblije mare. Paske, madi ki te pase a, madi sa ki ta pral vin la, 8 jou, 8 jou, m panse ke m gen yon semèn edmi depi m te fè aksidan, m te tonbe sou tèt, dènyè vizaj mwen te kraze, m bay san nan nen, bon m potko al kay medsen pou wè m fè tout, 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 tout sakrifis sa yo pou m te sove moun yo. Enteresan. Se yon jèn ki chaje ak kouraj tou. Pale n de fanmi w un peu. Ou gen, alò, pou manman w, papa w, tout sa. W ap viv avèk yo? Non, m pa viv bò kote yo. Paske m reskonsab yon bagay pou yon kouzen m ki rele Eno Pènye. Ok, ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ann fon ti kite enfòmasyon sa yo de kote. E èske ou pa, bon, pou kounye a ou pa gen telefòn? Non, telefòn mwen pèdi. Telefòn li pèdi. Men m panse ou ka pran sim nan, ou ka fè ranplasman. Bon, m panse sa. E, m panse ou kapab fè ranplasman. M pap ka fè ranplasman paske kat sim lan pèdi, li te nan malèt lan. Ah, ok, ok. Sa vle di PUK, tout sa. Men m panse yo ka mande w nimewo ke ou konn konpoze sou li pi souvan. Brèf, sa ki pi enpòtan la pou moun yo, se ke yo bezwen konnen kòman non w ekri, epi yo bezwen gen nimewo telefòn ou, paske yo estime ke ou se yon ewo, ou se yon moun ki ta sipoze. Bon, se avèk tout plezi e nou t ap swiv ansanm avèk Kazimi kote li t ap pale e t ap fè konnen ki kòman sitiyasyon an te ye e kòman li arive sove lavi 3 moun sa yo. E ou konnen lanmè se yon bagay ki frajil anpil, anpil moun pè lanmè e konsa tou yo renmen benyen nan lanmè, yo pè lanmè. E Kazimi ki se yon jèn ayisyen ki a laj de 20 lane ki arive sove 3 moun sa yo depi a laj de 10 an e 16 an li kòmanse konprann lanmè, li kòmanse naje, fè anpil esperyans e sa k koz li arive konprann sitiyasyon kòman l ka sove lavi moun sa yo. E sa k koz nou sot swiv ansanm avèk mwen la, m panse ke se yon bèl plezi pou nou te kapab swiv enfòmasyon sa yo k ap pase sou entènèt la e sou peyi Dayiti kou aletranje e Lucas la pou kapab enfòme w. Nou di w mèsi dabò dèske w ap abòne avèk chanèl la, dèske w ap fè nou gran travay sa pou l rive pi lwen, mwen di w mèsi. Toujou rete konekte a Lucas Prod e pou sa ke n ap jwenn pi bèl bagay k ap vini. Rete la, a la pwochèn pou yon lòt videyo.